Prezidan, byenveni. Mwen fyè, menm jan semèn dènyè mwen te nan yon antrepriz ki se yon finansman 100% ayisyen, e lòt fyète pa m mwen te genyen semèn dènyè a, se 100% ayisyen ki t ap travay ladan l. Jodi a m ap di li, sa k pi make m nan El Rancho jodi a, nan Petyonvil, nan Convention Center sa, nan, m prèske di pwojè sa, nou poko jwenn non ni, paske l tèlman genyen de inite à l'intérieur d'un seul projet, fò n ta kapab travay pou n di èske se yon konplèks pou n jwenn yon non, paske sa se yon mega pwojè dapatman, se yon pwojè touristik. E sa ki pi atire atansyon m, 4 sektè ke m te fè kanpay avèk yo a, anndan pwojè sa, tou le 4 ladan l. Men yon vizyon, yon vizyon se pa pandan m ap fè kanpay la ke mesye yo kòmanse. Mesye yo kòmanse pwojè a an 2009. Yo achte ansyen El Rancho a, ke tranblemanntè a kraze. Fò n di l tou, tranblemanntè a te kraze tout envestisman ke mesye yo te fè an 2009. Mesye yo pa dekouraje, mesye dam yo. Yo pran kouraj yo a de men, yo met fanm ak gason sou yo, yo rekonstwi El Rancho a.